Sa k ap pase nan peyi a depi kèk jou pa ka kite e pa dwe kite pèsonn endiferan. Ayiti chwazi demokrasi kòm modèl gouvènman. Ensekirite n ap viv la revòltan. Nou konprann pèp la bezwen reprann aktivite li. Nou konprann nou about. Men, pa kite move plan fè nou fè jwèt bosal. Tèt frèt, tankou sa fèt nan vil Okap la. Men dan la men, lapolis ak pèp la ap mare tout bandi e ap remèt yo bay lajistis. Gouvènman an, jan m te toujou pwomèt nou, ap travay ak patnè lokal tankou entènasyonal pou nou tabli sekirite nan peyi a. Vle pa vle, wè pa wè, sa gen pou fèt. Nou pap bese tèt devan bandi. Nou, Ayisyen, nou se yon pèp vanyan ki kanpe devan yon lame ki te pi fò pase nou. E nou fè 1804. E nou fini ak lesklavaj. Se nan tèt ansanm n ap mete yon bout nan zafè gang ak ensekirite a. M ap pwofite di tout moun ki vle pran woulib sou fristrasyon pèp la, sa p ap pase. Polisye nou yo ak tout kòmandan yo bay yon bèl egzanp detèminasyon ak kouraj. Yo merite felisitasyon ak rekonesans tout nasyon an pou travay yo. M ap mande konpatriyòt mwen yo, malgre sa yo sibi nan men bandi, pou yo rete tèt frèt. Mwen konprann kòlè yo. Mwen konprann yo ta renmen fini ak zafè ensekirite a sa a toutswit. Se pou sa, m ap mande tout moun kontinye kolabore ak lapolis, kontinye akonpaye lapolis, kontinye bay lapolis enfòmasyon sou tout moun ki sispèk nan zòn lakay yo. Se gras a ogmantasyon resèt yo, Leta rive konplete lajan FMI bay pou pwogram Food Shock Window a, ki pral pote yon soulajman dirèk pou plis pase 800 mil fanmi ki pou resevwa dirèkteman sou telefòn yo yon tchotcho an 2 ou 3 vèsman ant jodi a ak mwa septanm lan. Sa ap konsène prè de 500 mil paran delèv ki nan zòn vilnerab yo, 60 mil ouvriye nan faktori yo e 100 mil transpò piblik. Gen moun ki pral resevwa tou kit alimantè epi ki pral gen aksè a restoran kominotè. San konte moun ki pral travay nan netwaye kanal, kire sistèm irigasyon, travay nan pwoteksyon basen vèsan yo, elatriye. Tout sa mwen di la yo, se bagay moun ki vle ap ka verifye yo. Peyi a bezwen retwouve lapè. Peyi a bezwen retwouve plis serenite. Peyi a bezwen sekirite pou n ka kòmanse takle lamizè, chomaj, grangou, malsite k ap toupizi kretyen vivan. Akòz ensekirite, nou pèdi anpil djòb nan faktori yo. Akòz ensekirite, anpil Ayisyen pati kite peyi a. Ak ensekirite, jan li ye jounen jodi a, envestisè etranje p ap vin envesti nan peyi a pou kreye djòb nou bezwen yo. Ak ensekirite sa a, touris ak dyaspora p ap ka vin depanse lajan nan peyi a e achte pwodui lokal nou yo. Pou nou byen fete fèt travay, fòk gen travay. Peyi a gen twòp moun nan chomaj. Sa mande yon gwo konbit, yon tèt ansanm, yon pwojè nasyonal ke nou tout ka mete nou dakò sou li. Se sèl jan pou nou sispann ak chire pit nan mitan nou, pou nou bay tèt nou objektif nou ka reyalize ansanm. Fòk sendika, ouvriye ak patwon kontinye travay ansanm nan bòn antant pou nou kapab kenbe djòb nou genyen yo e pou plis djòb ka kreye nan peyi a. Nan okazyon fèt travay la, ane sa a, gouvènman an ap salye tout travayèz ak tout travayè ki pèmèt peyi a kontinye fonksyone malgre tout difikilte y ap rankontre chak jou. Yon gwo kout chapo pou tout travayèz ak travayè ki nan fòs sekirite nou yo, lapolis tankou lame, k ap riske vi yo chak jou san gran mwayen nan men yo. Gouvènman an ap kontinye fè sakrifis, l ap kontinye fè demach pou ankadre yo pi byen e ba yo plis materyèl ak plis ekipman pou yo kontinye ban nou pi bon rezilta. M ap panse ak anseyan nou yo e m ap di yo mwen tande yo e mwen konprann revandikasyon yo. Gouvènman an deja fè yon gwo jefò pou revalorize salè tout anplwaye Leta yo an 2022. Se nan dyalòg ak konsètasyon pou nou jwenn solisyon pwoblèm yo. An nou bay timoun nou yo yon chans. Paske konesans se pi gwo byen nou ka ba yo. Ensekirite deja fè yo pèdi anpil jou lekòl. Fòk nou fè tou sa nou kapab pou pitit pèp la pa kontinye viktim e ka byen fini ane eskolè a. Mwen pa ka site tout sektè yo, men jodi a se premye me. Mwen gen yon mo spesyal pou peyizan nou yo, pou moun k ap travay latè, pou madan sara yo. Nou mande Koudèkont a Enspeksyon Jeneral Finans pou yo fè odit nan tout ajans Leta k ap patisipe nan pwogram lan. Frè m, sè m, konpatriyòt mwen yo, nou tout k ap travay pou yon sèl koz nasyonal, mwen vle fini sou yon nòt espwa. Sa k ap rive peyi Dayiti jodi a, se pa yon fatalite. Ansanm nou ka fè fas, ansanm nou ka chanje sa. Pou peyi a tounen nan fonksyònman nòmal li, gouvènman ap travay ak HCT pou òganize yon gwo fowòm sou sekirite ak yon fèy de wout pou nou fè yon bon pase men nan gouvènman an. N ap kontinye travay tou ak tout moun nan sosyete sivil la ki vle, pou avan lontan, nou ka mete yon KEP an plas pou nou fè bon jan eleksyon. Nou konnen gen ensekirite. Fòk nou kontinye konbat li pandan n ap travay pou nou ale nan bon jan eleksyon. Nou konprann gen moun ki pa dakò. Men se nan eleksyon pou nou sòti nan sa nou ye la a. Ayiti se pou nou tout li ye. Se nou tout ki pou pote kole pou mete l kanpe e pou ranfòse avan lontan enstitisyon demokratik yo atravè bon jan eleksyon. Se jefò sa a pou nou fè si nou vle peyi a pran chimen lapè, chimen devlopman. Se sa ki kapab garanti bon jan klima pou envestisman ak kreyasyon djòb. An nou tout mete men nou nan konbit pou lapè, konbit pou sekirite, konbit pou pwogrè sosyal ak pwogrè ekonomik. Bòn fèt travay, bòn fèt agrikilti, ke Bondye beni.